konnen. Epi se lè l bay fwi, ou va di, ah, sa se yon pye zoranj. Ah, sa se yon pye sitwon. Se pa sa? Amen. So, si Jezi Kris di konsa ke li se yon pyebwa e nou se yon branch, paske lè nou kole sou li, l ap kole sou nou, l ap bay fwi. Kounye a, m bezwen konnen poukisa li pale de fwi. Lè m moute nan tèt chapit lan, m swete ke w lè w gen chans w al gade Jan 15 pou rive jiska 27. Li gen 27 vèsè ladan. M wè gon konvèsasyon ki te kòmanse fèt deja. Se yon kontinite k ap fèt. Se pa sa? Mwen remake vèsè premye jiska vèsè 8, le mo fwi repete 6 fwa. M di, a, gon enpòtans la. Paske poukisa Jezi rete panse ladan? Li peze, li peze sou mo fwi an. E mwen pral wè, m ap analize pou di ke jodi an, gon mesaj ke Kris vin pase pou nou. Se ke gon pwoblèm fwi anndan legliz. E sa fè ke tèlman gon pwoblèm fwi, gen anpil pyebwa, men pa gen fwi. Èske w la? Gen anpil pyebwa, pa gen fwi. E si pa gen fwi, m pral poze tèt mwen kesyon, premyèman, ki fwi ke Jezi Kris ap pale la a? E dezyèmman, pou ki rezon pa gen fwi? E sa fè jodi an, m pa pral di legliz, paske legliz li gentan konplè deja, lasanble de nos jours, e pa bò isi a. Vwala, se bò isi a, mwen gen moun k ap fè levanjil, en. An palan yon seri de asanble jodi a yo gon pwoblèm. Men frè e sè, tout moun fè sa yo vle. M adore jan m vle, m dirije jan m vle, m mache jan m vle, paske se asanble m epi m sou kò m ap rele legliz. E se sa fè wè jodi a gen yon pakèt divizyon. Nou la avèk mwen? Se sa fè jodi a travay Bondye a pa fèt byen. Nou pa sonje, m ap ban nou yon ti bagay pou sèvitè a t ap pale de bon jènjan. Mwen menm m pa nan bon jènjan ankò. Lè bon jènjan yo te bon jènjan lontan, ou konprann? Lè w bezwen yon bèl timoun, bon timoun, bon ti bagay, kote w ale? Oh, pa gen bon jènjan bò isi a? Menm si nou pa nan bon jènjan, pa gen bon jènjan ki vre la, non, eksepte frè Ashton. Pa gen bon jènjan bò isi a? Lè w bezwen yon bon timoun, kote w ale? Lè w bezwen yon bon madanm, kote w ale? Lè w bezwen yon bon mari, kote w ale? Ebyen, jodi a, w pral fè bagay konsa ankò? W ap di piga. Si w konnen lè baz fondamantal, w ap konnen kòman pou w chwazi kounye a. So, frè e sè, lè m ap chèche.